Donk, delè a, se pa, m pa ka di mwen fikse l, ni prezidan sendika oubyen sendika a fikse l. Delè a li depann tou senpleman de pwosesis ant ministè sante piblik, Kou siperyè dè kont, Office de management des ressources humaines e ministè dè finans. Sa pral depann de nan ki faz ke yo ye, ki pral di kòman. Paske lòt pwoblèm ki genyen nan sitou pwosedi administratif yo, se ale retou dosye yo. Donk dosye yo fè plizyè ale retou avan ke yo, lè sèvis resous imèn ministè la li soumèt dosye a a Office de management oubyen a Kou siperyè dè kont, si l gon anòmali ladan l, l ap retounen l vin nan resous imèn ankò. Lè sa a, resous imèn mande koreksyon dosye a, li retounen, li fè sekwi, li fè sekwi, jiskaske l tounen sou biwo minis lan ki mande premye minis lan kounye a si se pou nominasyon pou l fè l, si se finans li ekri yon lèt pou di ke. Donk, se yon pwosedi ki un petit peu long. Mwen, pèsonèlman, m pa ka ba ou delè a. Delè a, se petèt responsab siperyè yerachik ki ka di èske nan 2 ou 3 mwa ke l ka fèt. Sepandan, repons ke nou genyen ki fòmèl, se ke se yon pwosedi ki deja kòmanse e pou m ka kontinye pale de sa avèk nou. Se vrè ke tout, yon grann majorite nan pèsonèl kontraktyèl lopital la pa touche, men gen de kontraktyèl ki touche deja. Sa pou m raple ankò, se ke se sou 2 egzèsis fiskal ke moun yo, yo genyen aryere yo. Premye egzèsis la, se te mas a septanm. Gen moun ki menm touche 6 premye mwa yo plis bonis. Men egzèsis aktyèl la, poko gen moun ki genyen salè ki vini pou yo ladan l. Donk, m pa konnen èske nan pwosedi ki genyen la, se premyèman y ap likide ane anteryè la, epi apre y ap rekòmanse avèk li. Men pa bliye, menm lè yo gen pou fè tou lè de, pa bliye se yon egzèsis fiskal nou ladan l nan, l ap fini 30 septanm, donk qu'on le veuille ou non, dè ke pwosedi la li mete an mach, e avan 30 septanm, fòk ke moun yo, yo gen kòb. M pa pral di se delè sa nou genyen non, selon avansman pwosedi la, avan 30 septanm, m panse ke tout moun ta dwe gentan rekipere entegralite salè yo. Donk, jan nou te di o depa, objektif lan se pa pou te bloke lopital, men pito se pou te fè yon kanpe travay, pou te atire atansyon otorite konpetan yo nan ministè a ke gen yon gwoup de moun ki te siyen kontra avèk ministè a. Donk, moun sa yo, yo nan nesesite, yo gen bezwen kòb pou yo fonksyone, donk nou te oblije fè yon kanpe travay. Donk, lopital Jistinyen se lopital pa nou. Donk, fòk lopital la fonksyone, se yon lopital depatmantal, fòk popilasyon an kontinye pran swen. Nan sans sa, apre plizyè reyinyon ki te reyalize ant administrasyon lopital la, direktè depatmantal la ansanm avèk sendika a, nou te, e anplwaye kontraktyèl yo tou, nou te konstate ke gen nesesite pou nou rouvri lopital la le pli vit ke posib. Donk, an gwo, se sa. Donk, n ap di popilasyon an, donk, lopital Jistinyen louvri pou kapab rekòmanse vin pran sèvis jan l te konn fèt o depa. Donk, tout sèvis yo fonksyonèl, donk, y ap tann popilasyon an pou kapab kontinye pran sèvis. Nou akonpanye de direktè lopital la, ki sou tab la la, e nou akonpanye de lòt manm sendika a. Donk, n ap ba w lapawòl avan menm ke nou pran kesyon. Sa m panse, gon franj nan popilasyon an ki, dayè entènèt la vin tounen yon sous kote moun yo manje, yo bwè, paske depi moun nan ekri yon betiz, li fè view avè l, epi apre sa, lè l fini, li panse se la, se sous manje l. Donk, m twouve ke se yon gwo akwo ki genyen nan sistèm nan, e m panse Leta tou dwe regile sistèm odyovizyèl ann Ayiti, paske yo pa bay moun dwa pou kèlkeswa moun di kenenpòt bagay. Si m retrase istwa twalèt yo la, m vin jwenn twalèt yo dèyè a. Twalèt dèyè a, ki sa l ye? Se yon pwojè ki te genyen nan lopital la, paske moun nan kominote a ki pa gen twalèt, se lopital la yo te konn vin fè bezwen. E ke direksyon anteryè la te fè twalèt la, epi yo kite l la. Men twalèt sa, lè moun yo soti deyò, yo vin, yo peye 25 goud, yo fè bezwen yo, men se poko ki kontabilize nan administrasyon lopital la. Se moun ki ap jere twalèt la ki achte papye, menm jan lameri te met twalèt nan ri 5, e moun yo te konn al ladann yo peye. Donk, kòm moun sa li menm, oubyen gwoup moun sa yo, yo bezwen fè view, oubyen yo gen kèk lidè politik dèyè yo ki bezwen yon ti peu atake pèsonalite lòt moun, yo vin avèk istwa la. Men si w ale nan lopital, w ap wè tout sèvis yo, yo gen twalèt. Mentnan, sèvis yo avèk twalèt yo, kisa k pral pase? Se kòman edikasyon popilasyon sa fèt pou l itilize twalèt. Gen de twalèt moun yo monte, yo kanpe sou yo, yo kase yo pou yo konte sou yo tankou twalèt kolonyal. Donk, pa gen, an jeneral, lopital la pou kont li, li gen yon trantèn a yon karantèn de twalèt. Men, fò n konprann tou ke nou pa pwodiktè de jan de materyèl sa yo. A chak fwa ke yon twalèt kraze, fò w fè yon pwosedi dacha, fò w al pran plizyè kou, fò w al pou achte l. Donk, epi fò w gen yon plonbye ki monte l, fò w gen akseswa pou achte l. Donk, nan lopital la aktyèlman, gen de sèvis, si m pran matènite aktyèlman ki gen 4 ou 5 blòk sanitè, men sa pa fè 4 mwa nou enstale yon douzèn de twalèt ladan l. Gen anpil ki gentan pa fonksyonèl paske moun yo itilize yo mal. Donk, si yon moun al nan yon twalèt, li fè bezwen l, li kite l, yon lòt moun p ap janm al sèvi ladan l, li pral yon lòt kote. Donk, se konsa gen moun ki al fè twalèt nan lòt peyi, nan twalèt kominotè sa, ki peye kòb yo, men ki pa gen anyen pou al lopital la. Donk, lopital la pa gen anyen pou l wè avèk twalèt sa. Byen okontrè, nan diskisyon m te gen avèk BID sou nouvèl konstriksyon lopital la, m te menm mande yo pou yo pote twalèt la vè kominote moun yo. Donk, bati l nan kominote an, bay moun yo jere l, jis pou evite ke l tounen yon pwoblèm pou lopital la. Men pa gen afè moun al benyen ou peye moun ki, si moun al chèche sèvis la anndan kote gen bagay la, l ap peye, men tout lopital la, ou sou yo ka kenenpòt lè w vin fè yon lòt entèvyou, e se yonn nan bagay m ap pwofite mande jounalis yo, paske m wè gen yon vye tandans nan peyi a, nou antre nan yon tandans kopi pas. Yon moun repete yon betiz epi lòt moun nan li kopye l, li pibliye l menm jan avè l, san l pa envestige pou l wè si sa moun nan di an, li gen yon pa de verite ladan l. Nou pa ka fonksyone konsa. Se yon metye ki gen yon rigè, li gen yon verifikasyon de lenfòmasyon, m panse ke fòk nou menm tou nou gade epi pa repete tou senpleman sa moun yo ap repete, sinon vini nan pye pwoblèm nan, nou pran. Fwa dènyè a te gen menm sitiyasyon, yon lòt moun, yon SRVD ki pran yon dosye, li di yo fè moun yo peye 2000 goud pa jou. Sou kisa l baze? Sèlman moun nan peye ospitalizasyon pedyatrik li 2000 goud. Kit ou fè yon jou nan pedyatri, ou fè yon mwa w ap peye 2000 goud. Donk li menm li wè kantite make 1, li entèprete l konsa. Te gen yon lòt SRVD nan menm nivo ankò ki pran yon fich, kòm se an dola siy nan make, li di Jistin, yo fè yon operasyon 14 000 dola, paske se 14 000 goud. Erezman gen yon moun nan sendika la ki t ap travay nan kès la, li kapte manye pa gen pri ki an dola. Men menm moun sa a, li montre ke yo fè dosye 250 goud, men devan 50 lan, 250 lan se dola ki la, li pa di se 250 dola. Donk se pou montre nou yon ti pe ke lè moun yo gen mechanste, epi gen moun ki gen mechanste paske yo genyen de filyè politik ki panse ke lopital la nan sa li rekizyone kòm resèt entèn, li kapab separe l bay dè endividi. Non. E pou moun ki konnen lopital la aktyèlman, sa l genyen kòm resèt la, se jis pou sibveni a bezwen li. E kòm nou resevwa bokou plis moun ki vin chèche sèvis, sa n te konn bay avan yo, yo vin bokou plis. Si m pran yon egzanp ki senp, lopital la, nou te konn gen 8 a 12 è de tan de kouran dan le tan, men aktyèlman nou gen près de 24 è, pou m pa di 23 a 24 è kouran tou lè jou. Men sa li gen yon kou enòm an enèji. Paske aprè kouran pano solè a nou wè yo, yo kenbe de 8 è, yo ka rive a 6 è lè l gen bon solèy oubyen yo tonbe avan. Tout rès lannuit lan se avèk gaz pou nou pran, pou nou fè l mache. Donk gaz la li koute. Pou ane a si nou gade tablo nou dirèkteman, nou a plis de 22 milyon de goud de kabiran. Donk sa, se pa rete n rete konsa n pa règ non tank nou di ban nou gaz. Chak lè, e menm ministè la nan sibvansyon ke l ban nou pou gaz la, li ban nou l a pri mache a ki se 600 goud. Men reyalite nou konnen aktyèlman ke gaz la l ap vann plis ke 900 goud. Donk sa vle di, lè l te konnen l ba w yon galon gaz, kounye a sa li ba w la li reprezante anviwon demi galon. Ou konprann? Donk, chak mwa nou gen yon kota de karbiran de mil e kèlke galon ke yo bay, men kounye a nou gen yon lopital k ap brile prè de 1000 galon gaz pa semèn. Donk, m ta dwe resevwa 4 fwa plis de sibvansyon de la part de ministè a pou karbiran sèlman, men lefèt ke nou pa genyen l, donk se lopital la k oblije kouvri lòt twa ka yo. Epi m panse nou trè ouvè tou, kèlkeswa lè nou vle vin fè yon bèl envestigasyon sou lopital la, sèlman byen plafone l, byen prepare l, pòt ouvè, paske m vle tout bagay fèt dan la transparans, kontrèman a sa kèk moun ap veyikile, paske gen moun yo peye tou pou di tenten. Ou konprann? E kounye a se pi gwo pwoblèm ki vin gen nan peyi an, se ke nou vin gen de moun ki machann mikwo, k ap ranmase tenten nan men moun epi distribiye sou entènèt. Donk, se gwo pwoblèm. Dezole si mwen abòde l konsa, e nou gen dwa youn pa youn nan nou chita la, men l genyen m. E kounye a se pi gwo pwoblèm ki genyen, moun nan li di sa l. Dakò? Espesyalman tout medya an liy ki prezan nan lopital Justinien. Donk, mwen salye popilasyon an ki pral tande e gade videyo sa. Donk, m ap pwofite de konferans de près sa pou m kapab remèsye tout moun, keseswa popilasyon an pou konpreyansyon yo, keseswa administrasyon lopital la pou angajman ke yo te pran pandan peryòd de grèv sa. E mwen remèsye tou tout manm sendika a ki akonpanye mwen pou angajman yo, devouman yo pandan peryòd de grèv sa, ki te mete ansanm pou te fè revandikasyon nou pase al jwenn ministè a. Donk, jodi a se 7 avril 2026, objektif konferans de près sa se pou anonse a la popilasyon ke depi yè ki te 6 avril 2026 ke tout aktivite 6 me. Ki te 6 me, eskize mwen, 2026, ke tout aktivite yo. Merci pour la question. Donk, jan sa w di an, nan jou ki te pase yo, nou te bay yon konferans de près pou nou te adrese nou dirèkteman a ministè sante piblik, pou nou te mande, 1, peye 14 mwa aryere salè ke yo dwe kontraktyèl yo, 2, nou te mande nominasyon pou yo, 3, nou te mande ajisteman salaryal, paske nou, kòb n ap touche yo twò piti, yo pa ka reponn a bezwen pou lavi an. Dayè, ou sot tande direktè a di l la talè a, e gaz li monte, gaz ap vann 160 dola ayisyen nan ponp. Donk, e tout moun konnen gaz se yon pwodui ki transvèsal, depi ke l monte, li aji sou tout pwodui de premyè nesesite yo. Donk, e nou te mande tou pou yo ajiste ti kat debi an pou nou, pase de 15 mil a 25 mil goud. E nou te mande pwomosyon entèn tou pou dè anplwaye k ap travay depi 10, 15 an, 20 an nan sistèm lan ki pa janm pran pwomosyon. Men, fòk nou konsyan tou, kòm anplwaye, donk, lè nou mande yon bagay, se pa dan lemedya ke nou pral jwenn repons. Donk, men nou te di, pami tout revandikasyon sa yo, revandikasyon ki primòdyal, se aryere salè kontraktyèl. Men jiskaprezan, n ap rete pasyan, se vre nou poko jwenn repons asavwa ajiste salè nou, paske poko gen yon nouvo bidjè, men nou te mande nan nouvo bidjè ki gen pou sòti an oktòb k ap vini la, fòk gen ajisteman salaryal ki fèt pou pèmèt nou plizoumwen reponn a bezwen nou. Donk, n ap fò nou bay otorite yo tan pou yo aji, paske nou konnen Leta a, se pa jodi yo ban nou bagay, demen maten li pral rezoud. Donk, n ap tann e nou espere ke otorite yo ap aji pou pèp la. Pou konbyen tan n ap tann? Paske lè lopital la an grèv, se popilasyon an ki soufri. E jan m sot di w talè a, donk nou menm nou pa swete retounen nan grèv ankò, paske lopital Jistinyen se lopital depatmantal, se lopital popilasyon, se lopital nou. Donk, nou pa pral, nou panse ke an nou tann otorite yo aji. An nou tann otorite yo aji. Ok? Yon jounalis ki genyen yon paran ki te boule a 90 pousan, men ki lè l te vini an, li pa t antre nan ijans lan. Li sèlman retounen, yo retounen avè l, li ale avè l sou moto, sanble nan OFATMA. Men malerezman yo pa t resevwa l e aprè, gon anbilans ki pran l, ki oblije fè shopping ospitalye avè l, mennen l nan yon lòt lopital, yon premye lopital yo pa pran, yon dezyèm yo pa pran, yon twazyèm yo pa pran. Demen maten, lè nou vin konnen sa, se Pòtoprens ki rele, ki di ke apa yo tande gen yon brile, epi bagay la te ti konfi paske yo di m se yon timoun. Mwen te di nou pa t resevwa timoun ki brile nan lopital la, men te gen yon pèsòn aje, dayè m gen foto a sou telefòn mwen ke m resevwa, e ki te vini, men yo te ranbouse chemen imedyatman, men moun sa a, par la suite, li te ale nan yon lòt lopital, m pa pral site non lopital yo, paske sa se yon afè de konfidansyalite. Donk, lè l te rive nan lòt lopital la, le landemen ke m te konnen, m te voye yon anbilans al chèche l e m te ekri chèf de sèvis de chiriji, paske se yon malad pou chiriji. Donk, finalman, nou te fè brile a antre, pa t gen ni sendika ki te rouspete, te di dekrè nou di nou p ap pran malad, malad la antre, mwen mennen l nan chiriji, mwen pran materyèl, mwen bay tout sa yo te bezwen pou fè swen pou li, epi malad la li fè 3 oubyen 4 jou ospitalize, men vi sitiyasyon l, nou te an poupale avèk Medsen San Fwontyè Pòtoprens pou wè kòman yo te ka transfere l. Premyèman, kritè transfè a la pa t posib, li te gentan genyen 24 è depi ke li brile, li pa ka deplase, e avèk ministè la deja, nou t ap gade pou wè èske te gen yon ekip MSF ki te ka vini pou vin pote sekou. Sepandan, lè yo mande nou kisa nou fè pou malad la kòm priz an chaj, lè yo gade, yo wè ke pa gen nesesite vrèman pou yo vini, sinon pou yo ta voye dè medikaman, Yo t ap mande m pa ki mwayen, m di yo ka itilize Sunrise oubyen yon elikoptè imanitè k ap vini pou pote. Men malad la te sikonbe a brili la, paske lè m di w yon moun brile a 90 pousan, se yon brili ki ekstrèmman grav, menm nan peyi kote gen mwayen pou kapab fè priz an chaj li, sòti yo se pa nan bonè. Paske dèfwa ou gen dwa wè brile sa l ap evolye, epi konplikasyon yo, li pral devlope yo dè semèn aprè. Donk, li menm nan sitiyasyon li te ye an, li sou katriyèm jou ke li te fè lopital la, li te pase de vi a trepa. Men apre sa, tout rès moun yo, jiskaske grèv la reprann, gen sèvis ki te toujou gen, gen de moun ladan yo ki t ap bay swen. Donk, sèlman te gen rimè ke y ap pral mete moun yo deyò, men se pa de moun ki te kanpe fizikman di l, se te menm jan moun ap fè pawòl kouri nan lari a, yo di tèl bagay, tèl bagay. E m te di yo ke genyen de prensip ke nou dwe un petit peu respekte an 2026. M pa konnen si gen moun ki vin lopital la ki wè sa. Se premyè fwa an 23 zan ke m lopital la ke bon m wè kouvèt lopital la, li pa sal. Li rete avèk tout frechè li, tout bagay te ladan l epi kolabore, li pa gen afè de te gen blakawout paske pa gen moun ladan l, paske kèlkeswa grenn malad ki la a, lavi l pa vo yon galon gaz. Lavi l vo plis ke sa. Donk nou pa ka nan fè ekonomi 5 galon, men 10 galon gaz, nou kite yon moun mouri, e sa se angajman pèsonèl. Men odela de tout sa yon moun kapab di oubyen renmen ou pa renmen, dayè premye bagay m pa vin la pou moun renmen m. M vin la pou fè yon travay, m ap fè l avèk tout am e konsyans mwen. Men odela de tout sa yon moun ka di, mwen m se yon moun ki enplike m pou lakominote pandan plis de 23 zan. Si m tande gen yon nèg ki kanpe l di ke m vòlè bagay lopital m al fè klinik, ban m aprann nou ke mwen menm an 23 ans de profession médicale, je n'ai jamais fait la clinique un jour. Alò gon moun ki pral di l wè yon kote l pase l mete yon ti pankat. Sinon ke doktè Chérubin ki bon patnè m ki mete non m nan klinik li, bon m ka di jan mwen m al fè konsiltasyon yon kote nan klinik. Donk, m panse, gen de bagay moun yo ap di ki se de rimè, se jis pou yon ti pe montre animozite anvè yonn oubyen yon lòt kategori anndan lopital sa. Bagay, bon, mwen konnen ke bagay yo pa fasil nan peyi a. Donk, men la sèl choz n ap mande pou otorite yo nan ministè a, yo kapab fè plis efò pou ke moun yo, lajan yo kapab vin jwenn yo, paske moun yo, yo travay. Donk, yo bay kouraj yo, yo bay kapasite yo, yo bay konpetans yo. Donk, sa k vin pa kanpe, depi w travay fòk ou touche. Men, m ap raple tou, nan dènye reyinyon ke administrasyon an te gen ansanm avèk anplwaye kontraktyèl yo, donk, genyen dè kontraktyèl ki te pran lapawòl, yo te bay yon ralonj jiska 60 jou oubyen 2 mwa a ministè a pou yo kapab reyaji fas a revandikasyon pa yo ki se dabò peye ayere salè epi nome yo. Donk, nou menm vrèman kòm prezidan sendika nou pa ta swete ke pral tonbe nan grèv ankò paske lopital la se yon lopital depatmantal, anpil sèvis medikal ke popilasyon an bezwen se la yo vin pran l. Donk nou menm nou pa swete ditou ke nou tounen nan grèv. Jan direktè a te di l lan, donk se pa yon konfwontasyon ant sendika e administrasyon lopital la, men se tou senpleman ke nou menm n ap mande pou ke yo peye moun yo. Donk, an gwo, se sa. Si gen dòt kesyon, n ap Wi, m ap.